Kòman nou ye timoun? Si se premye fwa w pase sou chanèl la, mèsi paske w pase sou chanèl la. E si w deja abòne avè m deja, mèsi paske w abòne avè m deja. Isi a nou fè makiyaj. Mwen gen lòt bagay k ap vini, men pou kounye a, nou ap rete sou makiyaj la. Men m pwomèt nou, gen bagay ki pi enteresan k ap vini sou chanèl la toujou. So jodi a nou konnen nou makiyaj otòm pou nou jodi a. Si nou enterese, nou ta renmen wè kòman makiyaj la sòti. Na kontinye gade videyo a. Mwen pwal fè sousi m, m pap fè sousi m nan kamera paske li pran yon ti tan pou m fè l epi m bezwen fokis tou. Paske m pa vle fè videyo a long. Si nou enterese, nou ta renmen wè kòman mwen fè sousi m, nou va kite yon kòmantè anba a pou mwen fè m konnen. Mwen gen yon videyo sousi sou chanèl la deja, men li vrèman old. Li gen like 3 zan, ok? So, nou ka fè yon lòt ankò. So, si nou enterese, nou ta renmen wè kòman m fè sousi m, na fè m konnen, na kite yon kòmantè anba pou mwen. M pral fè sousi m, epi n ap retounen, ok? Ok, timoun, mwen fin trase sousi an, kounye a mwen pral netwaye yo. M ap itilize concealer sa, mwen te achte li nan NYX Cosmetics. Li prèske fini, m gen lòt wi, men fò m itilize l pou jistan l fini nèt. Epi bwòs m ap itilize a, mwen achte li nan Morphe, ou ka jwenn li online, ok? So we're just going to clean. M focus lè m ap fè pati sa, so m p ap pale tèlman paske m focus pou l ka byen sòti, ok? Makeup ou ka bèl timoun. Makeup ou ka bèl timoun, men depi sousi a pa byen fèt, bagay yo pa byen pase, pase sa. Ok? So, kounya nou fin trase sa, nou pral netwaye lòt la. Lè w itilize concealer an, li vrèman bon paske li fè sousi a. Menm lè w ta fè yon ti erè, ou konprann? Glas la twò gwo. Menm si w ta fè yon ti erè, lè w netwaye sousi a, tout bagay ap retounen back nan plas yo ankò. Ok? So, m pral itilize ti, ouf. M kote m mete la. Ouf. Nenpòt jan w ka mete tèt ou pou w ka fè li byen, se konsa m fè. Si pou m vire tèt mwen agoch, m vire l. Si pou m vire tèt mwen adwat, m vire l, ok? Epi tou lè 2 sousi yo pap sòti menm. Anpil fwa, yo pa sipoze depaman depaman, ou konprann? Men an menm tan tou, ou mèt si e sèten yo pap sòti menm jan. Kounye a nou pral netwaye anlè a. Gen moun ki pa netwaye anlè a non, but mwen menm netwaye anlè a. Dabitid m konn fè l avèk yon lòt, avèk yon lòt concealer ki yon ti jan, ki menm koulè avèk po m. Men m pa wè kote m mete lòt lan. Epi m gon pakèt bagay la timoun, m pa santi m te ka al chèche. So m ap itilize menm sa m itilize pou anba sousi a, pou anlè sousi a. Ok. Lè w itilize sa ki pi pre po la pou fè anlè a, tankou lè w ap fè foto, flash, lè yo fè kout flash la, sa ki blan li pa tèlman parèt pa anlè lè w itilize yon concealer ki menm koulè ansanm avèk po. I have to buy a microphone. M eseye pou m fè yo soti menm jan, men jan m di nou an, yo p ap soti menm jan avèk 100%, ok? Let's go. Pito, epi m ap itilize bwòs la. M chanje bwòs la timoun paske lòt ti bwòs la te yon ti jan pi piti. So kounya nou ap blende nou ap blende concealer a paske nou pa nou pa pral mache konsa nan lari a, ok? Bwòs sa map itilize a mwen te achte li nan Juvia's Place. M renmen Juvia's Place timoun si nou isi paske m pa kwè yo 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 voye order Ayiti. So yeah. Si yo te voye order Ayiti li tap bon men m pa kwè yo fè sa. M pa kwè yo voye yo pa m kwè yo ship entènasyonal wi m pa konnen. Men Juvia's Place yo genyen bon pwodwi epi yo pa chè. Tankou bwòs yo, tankou bwòs pou mwen menm bwòs bwòs Morphe yo pi pi cheap, yo pi yo pi ba pri men Juvia's Place m toujou rete tann lè yo gen sèl mwa desanm. Mwen order bwòs nan men yo. Ok. So kounya nou fini avèk sousi a. Mwen toujou fè zye m avan mwen fè vizaj mwen. Paske nou pa vle pou eyeshadow tonbe sou figi nou tou sa. So m gen plizyè palèt devan m nan paske m pa konnen kiyès m pral itilize egzakteman. Nou genyen palèt sa ki se Morphe 35 U Golden Dessert. Timoun, on palèt tou nèf. Ti fi m nan m t ap fè makiyaj on moun, ou wè sa l fè? Men, nou wè tout sa yo? Tout ranje sa, li menm ki kraze yo. Yeah. Li menm ki kraze yo. So, m genyen sa, paske m poko konnen. Epi mwen genyen koulè sa. M panse m ka itilize koulè sa, m kwè m bezwen ladan l. Epi, Mwen genyen eyeshadow palette sa ki se Deserted Rose. No. Deserted Rose, no. Blushing Berries. Li soti nan Dose, konpayi ki rele Dose of Colors. Jan m te di nou an Juvia's Place. Sa se yon ti eyeshadow palette ki rele The Rebel Honey. Li soti nan Juvia's Place. Men kòman li look. M genyen sa ankò ki soti nan Juvia's Place, The Nubian Glow, men kòman anndan an ye. So m poko konnen egzakteman kiyès mwen pral itilize, ok? So, se tape timoun. Paske lè w itilize tape, ou konnen, sitou si w poko fò nan eyeshadow, ou konnen ki kote pou plase eyeshadow a, ki kote l pral tonbe. Tape la se best opsyon ou ka fè, ok? So m pral itilize ti tape sa. M mete yon ti kal. M pral mete l nan kwen zye a. Konsa la. Mwen renmen itilize tape paske si w pa konnen ki kote pou mete eyeshadow a, tape la, l ap ba ou ki kote pou mete eyeshadow a. Kounye a, nou fin plase li. Kounye a, nou pral itilize, ouf, ok, ok. So, nou pral itilize, sa se yon fon de ten, yon fon de ten li ye ki non Stay. Mwen vrèman renmen li. Li yon ti jan nwa. Mwen bezwen koulè nwa sa. Ok. Mwen pral itilize li pou mwen ka fè se eyeshadow base mwen li ye. Just netwaye la ansanm avè l. Li yon ti jan twò fòse, I mean, twò fonse. Sa se ap eyeshadow primer nou. Nou toujou bezwen yon primer lè nou ap fè makiyaj. Mete sou tout do zye a nèt. Ok, kounye a nou pral itilize nou pral itilize eyeshadow palette sa, jan m di nou an, mwen genyen pou mwen itilize, m pa janm ap fè makiyaj mwen timoun, pou m itilize yon sèl eyeshadow. Yon sèl eyeshadow palette, sa pa janm fèt, ok? Sa pa janm fèt. So m pral itilize eyeshadow palette sa, mwen pral itilize koulè wouj grena sa ki yon ti jan pi fonse nan tout. Epi tou m ap itilize yon Juvia's Place bwòs. Epi m ap jis plase li la konsa. Ok. M gen yon etranje avè m la, si nou tande vwa. M gen yon etranje avè m la. So... Ok, kounya nou pral itilize yon lòt bwòs pou nou ka, kounya m pral itilize bwòs sa ki se yon Morphe M514. Epi nou fini avèk eyeshadow palette sa. Kounya m pral travèse nan yon lòt eyeshadow palette. Mwen pral itilize sa ki se The Rebel Honey. Epi se konsa li look. Epi m ap jis blende pwent lan. Se otòm, nou konnen depi otòm rive, mekòp yo on ti jan vin pi nwa. Nou konprann? Nou tande? Nou tande timoun? Timoun, atchè. Bagay sa kap pase Ayiti an. M tèlman sonje peyi m, m anvi al nan peyi m, m anvi mennen pitit mwen al wè kote m sòti. Moun yo pran peyi yo fini avè l nan eta sa. Pa gen moun ki pou pale pou nou, pa gen moun ki pou defann nou. Eyy. Ayayay. Tout moun fè sa yo vle nan yon peyi. Gen moun ki pou pale, pa gen moun ki pou defann nou. Nou lage tankou yon pakèt, kòman yo di sa? Kabrit san mèt. Nou san mèt nan peyi. E sa k ap pase Ayiti a, pou mwen menm, li konsène tout moun. Gen moun ki pran pòz yo pa wè sa k ap pase a, ou konprann? Paske, depi ou pa nan sitiyasyon an, m gen, mwen wè anpil Ayisyen se konsa yo ye. Depi ou wè gon sitiyasyon k ap pase, yo pa ladan l, fanmi yo pa ladan l, yo pa kè. Sitou yo nan yon peyi kote ki sekirize. Yeah, peyi yo sekirize kote yo ye a, yo pa gen pwoblèm. Ou konprann sa? Yo pa kè. Men, sa k ap pase Ayiti a, sa son wont li ye pou mwen menm. Ou konprann? Chak moun wè bagay yo yon jan. Son wont li ye. Pou mwen menm. Paske yon moun ou pa ka gon peyi pou kite peyi a fini nan eta sa. Pa gon moun ki ka di B, pa gon moun ki ka di C. E tandiske yo di w konsa Ayiti gen yon moun k ap dirije. Moun sa k ap dirije a, kisa l ap regle? Kisa l ap regle? Ou pa janm jwenn yon moun ki sòti pou yo di w sa y ap fè a, yo kondane l. Non. Non. Tout moun fè kòmsi sa k ap fèt la, li pa enterese yo. Li pa enterese yo. Paske jan m di nou an, yo pa gen pitit yo ladan, yo pa gen madanm yo ladan, yo pa gen manman yo ladan, yo pa gen papa yo ladan. E malerèz k ap viv Ayiti yo, yo pa ka pale. Fòk se yon moun yo ta genyen ki yon lòt kote ki pou ta pale, paske depi yo pale, yo gen dwa tiye yo, yo gen dwa fè yo, ou konprann? Menm sa ki andeyò peyi a p ap pale. Tout sa k ap fèt, se tankou se yon bagay ki nòmal. Ou konn wè lòt peyi. M sonje gen yon lè la, te gen yon bagay ki t ap pase Kiba. Moun Kiba yo te gen dwa pa t ka pale, ou konprann? Men moun ki ap viv isi yo, Ozetazini, Kanada, an Frans, whatever kote moun nan ye a. Se moun sa ki te pale pou yo. Ou konprann? Se moun sa ki te pale pou yo. Men, Ayisyen, depi bagay la pa gen anyen pou l wè avèk yo, yo pa tèlman kè. Ou konprann? Sa pa gen anyen pou l wè avè yo, paske yo pa nan sitiyasyon an. E l pa ta sipoze konsa paske se frè a sè nou ki nan pwoblèm nan. Men, se tankou tout sa k ap fèt nan peyi a, yo nòmalize l. Tiye moun chak jou, yo nòmalize l. Kidnape moun, yo nòmalize l. Yep. Tout kote yon bagay gen dwa pase nan peyi moun nan, moun nan mande sekou pou moun, pou lòt nasyon vin ede. Ayiti menm se naje pou sòti. Kounya timoun m ap blende eyeshadow yo, paske la m te vle l yon ti jan pi fonse, jan nou ka wè a. Li fonse. Ah, li fonse, li fonse. Pran san nou timoun, lè w ap fè eyeshadow, depi w pa blende eyeshadow a, ou nèke mete l sou do zye w konsa, li pa cute. Alright, now nou prale itilize yon lòt koulè. Mwen pral itilize koulè jòn sa la. M konekte li avèk eyeshadow sa. Konsa. N ap fè menm jan pou lòt zye a. Mwen toujou ap itilize eyeshadow palette ki rele Rebel an ki soti nan Juvia's Place la, ok? Nou mèt wè sa mèsi, nou pral fikse li apre. Shadow sa, koulè sa, oh, glas la, ok. Bouche glas la. M pran koulè sa pou m ka blende tout ansanm kounye a. Timoun, n ap pran ti reziye nou, wi, paske jodi a m anvi pale avè nou, ti gason sa ap pale. Ok. N ap oblije reziye nou, n ap pran konsa, ok. Kounye a la m ap konekte sa avèk sa, nou pa vle jis mete l konsa. Eyeshadow a bèl, timoun. So far. Lejèman. Lejèman nou konekte li. Paske m pral itilize yon lòt jòn ki yon ti jan pi pal pou m mete la. Eyeshadow palette sa, se nan Juvia's Place li sòti tou. Mwen pral itilize jòn sa ki yon ti jan pi pal. Kounye a, n ap sèlman plase li la konsa. Pou ka yon ti jan pi parèt yon ti djwaman. Itilize primer nou, m ap itilize Hydro Grip, li soti nan Milk. Nou pral avanse vit timoun paske m pa vle videyo a twò long. Ok. Primer sa se primer prefere mwen. Ok, kounye a la nou pral travèse nan fond de teint. Fond de teint prefere mwen se MAC Studio Fix Fluid. Li gen SPF 15 ladan li. M ap spray li avèk yon ti setting spray. Timoun. Timoun, eskize m tande. So timoun, mwen oblije koupe videyo a paske ti gason te tèlman ap fè bri nan tèt nou. So m pa t vle pou tout bri an vini nèt. So se sa k fè mwen koupe videyo a la. So kounye a nou jis ap mete fond de teint an nan figi nou, jan m t ap di nou an, fond de teint sa mwen itilize a li genyen SPF 15 ladan l, li pwoteje po w kont solèy, si tankou w ap soti nan solèy lan, li pwoteje po w, paske w konnen moun nwa konn gen kansè. Ok, concealer mwen, concealer sa se concealer prefere m, se Infallible Full Wear, epi li vrèman bon mache, epi li bon anpil anpil. Ok. Kounye a nou jis ap mete concealer an tout kote limyè a pral klere sou li a. Kounye a nou pral blende concealer a, m ap itilize yon eponj. Eponj sa li soti nan yon brand ki rele Real Technique. Epi tou mwen mouye l, mwen toujou mouye eponj mwen lè m ap blende concealer a paske nou wè jan l soti byen swa, byen bèl. Timoun, makiyaj sa te tèlman bèl jou sa. Kounye a la, n ap jis blende tout bagay ansanm. Kounye a, n ap blende nan fwontèn tèt la. Nou toujou mete ti concealer nou la paske se la limyè la, tankou lè nou rantre anba yon limyè, se la l ap klere plis, ok? Kounya nou vrèman konnen cream blush vin alamòd. Kounya e pa ti alamòd timoun. So m ap mete youn la, youn la, konsa, la konsa. Nou ap fè bagay la yon ti jan vibran paske nou konnen se otòn. So, m ap itilize menm bwòs sa ke m te fè. Oh, pretty. Pou m ka. Oh. Sa bèl. Bèl bagay timoun, bèl bagay. Houhou. rele Huda Beauty. Mwen vrèman renmen poud sa. M ap itilize menm eponj ki tou mouye a. Ok. Kounye a, mwen jis ap set tout kote ke mwen te mete concealer an, paske nou pa vle kite l konsa. Si nou kite l konsa, l ap crease, l ap sòti nan vizaj nou. So, mwen jis itilize poud sa a pou m set tout kote mwen te mete concealer a, jan nou ka wè a, anba zye m, sou do nen m, nan fontèn tèt mwen, epi avèk anba babin mwen kote mwen te mete concealer a. Kounye a, mwen ap itilize bwòs sa a, rès poud ke nou pa bezwen yo pou nou retire yo nan figi nou. Mwen jis ap netwaye vizaj mwen avèk bwòs sa a, ok? Kounye a, mwen pral itilize bronzer sa, mwen achte li nan Juvia's Place pou m ka bay nen mwen fòm ni. Epi m ap itilize ti bwòs sa ke mwen renmen anpil, mwen te achte li sou Amazon. Epi mwen jis ap trase do nen an, ok? Kounye a, pou nou ka netwaye, pou nou fè zo machwè a parèt pi byen, pou l parèt clean, mwen ap itilize poud ke mwen te itilize pou anba zye m nan. Fè ti danse m. Epi kounye a, mwen itilize menm bwòs la pou m retire rès poud la, ok? Kounye a, m ap fini avèk zye an. Menm eyeshadow mwen te itilize sou do zye m nan, ki se wouj grena lan, mwen itilize li pou mwen pase li anba zye mwen tou, ok? Kounye a, m ap itilize kreyon nwa sa. Li parèt tankou li fè mal, men li pa fè w mal vre. Depi w abitye, w ap wè li pa anyen. Kounye a, mwen jis ap fè tras la anba zye a pou m ka fè zye a vin parèt pi, m pa konn kòman m te ka di sa, men nou wè sa m vle di a, timoun, ok? Kounye a, m ap fini avèk zye a, mwen retounen nan eyeshadow jòn nan ankò, paske mwen pa t fin avanse wouj grena lan jis nan kwen zye a. Kounye a, m ap pran jòn nan pou m ka fini zye a nèt kounye a. Ok, kounye a nou fini. Menm ke nou te itilize blush ki te gen cream nan deja, kounye a n ap itilize yon poud, e sa li soti nan Juvia's Place, li rele Bella. Kounye a, n ap itilize highlighter. Mwen vrèman renmen highlighter, timoun. Lè w mete l konsa, lè w parèt anba yon limyè, li di w, wow. Ok? Alright. Kounye a, m ap mete sou do nen an tou, epi nou fini. Ok, kounye a la, nou fini avèk tou sa. Kounye a, m pral fè cheve a, prepare m, epi m ap retounen ankò. Prefere m. M te sipoze fè l avan m al mete perik la nan tèt mwen, timoun, but ok, whatever. Ban m rale cheve a. Ti van. Apre sa, n a ranje cheve a ba. Li tankou yon koulè ki gen yon ti koulè wouj grena. la, men kòman li sòti, mwen vrèman renmen ni, m pa konnen, na di m kisa nou panse anba. Mèsi paske nou te gade videyo a, si se premye fwa w pase bò isi a, sonje pou abòne avèk chanèl la avan w ale, epi tou share avèk yon zanmi w pou nou tout ka vini, pou nou aprann fè mekòp ansanm, pou nou ka fè bèl ti makiyaj nou an. Fwa w pase sou chanèl la ankò, pa bliye abòne avan w ale, like, kite yon kòmantè pou mwen, epi si ou deja abòne deja, mil mèsi paske w retounen gade videyo sa ansanm avè m. Ma wè nou nan yon lòt videyo. Bye!